Hello, hello guys, sa k ap fèt? M vin ak yon lòt videyo pou nou, yon lòt prank. Jodi a, moun m pral prank la, li pa lòt ke Astrid. Mwen vin nan yon tounaj, li devan l ap pran sèn, m deside manyen l. Sa, m gen yon kòd, guys, m ap sere kòb la nan valiz li a. Sa se valiz li a. M ap sere kòb la ladan l epi m pral akize l paske l te antre l te vin chanje l. An konprenan se li ki pran kòb la, guys. Ret branche. N ap tann pou n wè ki reyaksyon l. M ap tann li vini. M chèche yon kote m sere kamera ekran sa. Ale. Fè konsa. Rele Astrid pou mwen. Rele Astrid pou mwen. Fè rele l pou mwen. Kote m mete l la m pa konn. Guys, kote m sere kamera genlè pa bon. Kiyès? Ou pa pran sèn? M t ap pran sèn. Hey! Tounaj la ap mal pase jodi a, paske m dòmi nan je m bonè. Non, tounaj la deja mal pase wi. E koka m oblije ap bwè la pou m ka bagay li. Pou dòmi an pa. Tounaj la deja mal pase wi, paske m gon kòb m mete la, m ap chèche l m pa wè l. Kòm e ou m te wè k t antre anndan, pa t gen lòt moun ki te vin chanje yo, m mete yon kòb la, m ap chèche l m pa wè l. Kòman w ap chache kòb ou pa wè l la? Oh, la m te mete kòb la sou sa, pandan mwen m te nan kwizin nan, lè m tounen la m pa wè l, kòm e ou m te wè ki te vin chanje la. M pa konnen. M pa konprann sa w di a. Oh, kreyòl wi m pale. Se ou menm m wè ki te vin chanje la, yon kòb m te mete la, m ap chèche kòb la, m pa wè l. Kòman w ap chache kòb ou pa wè l la? Astrid, e kreyòl wi m pale. La m di w mwen te met kòb la. M al nan kwizin nan, lè m tounen la, kòm e ou m te wè ki te pase w vin chanje la, m ap chèche l, m pa wè l. M pa konnen kòb la gen pye oubyen l gen tèt pou l ta mache. Sa vle di w ap antrave m oubyen? Kòman m ap antrave w la? Tout sa sanble. Si m met yon kòb la, mwen menm lè m chache kòb li pa wè l li voye rele m. Blag w ap fè oubyen bagay tout bon? Poukisa m ap bay blag la? Mezanmi, si m t ap bay blag, ou ta wè m ap ri. M tande li voye rele. On 1000 peso m te gen la marenn. Rès monnen nou achte bagay yo. M mete l sou sa, m ap chèche l m pa wè l. E sa fè m di lele. W ap chache kòb ou pa wè l epi mwen menm ou rele l. Se ou k antre vin ki te vin chanje la wi. Pa t gen lòt moun ki te antre nan chanm nan la e ou sèlman ki te antre. Dayou, m gen respè pou ou anpil wi baz. Mwen menm tou, depi dat m zanmi avè w m pa t janm panse si w te nan eta sa tou menm. Gen yon blag w ap fè. Kòman m ap fè blag la? Poukisa m ap fè blag la? Gen metòd gen yon shit w ap pale. W ap ale. Sa m pral di w? Oh. Bon di w ap chache kòb ou pa wè l. Ou voye rele m mwen pran. On 1000 peso m te met la marenn, m mete 1000 peso a la, se Astrid ki antre la. La, sou sa m mete l, sou ti tab de nwi an la m mete l. E mwen k te antre la, Island vin chanje m. Dayou m gen anpil respè pou ou. M pa vle sal ou. Oh. Se li ki antre la, marenn. Bon bagay m ap pale avè l, li vire kò l ale tou. Non, amitye a anpil. M pa ta vle sal ou pou sa k antre la. Mwen menm, dat m zanmi avè w, m pa t janm panse tou si w te nan eta sa. Men l vire kò l ale. Antouka. Ki bagay kòb sa ye? Bon e la m vin avè 1000 peso a e la m mete l marenn. Kounya l pase men li pran kounya la li vire l ale. Se li k antre la. Astrid! Pa akize m non sa tande. Ou tande sa m di w? Se pa akize non marenn. Se l se la m mete kòb la. Si son bèl, w ap fèmen pou mwen. Dayou fre anpil baz. Ou pa vin ale, rele pa tande la, poukisa w rele, ou vin ale la? Ou te voye, Dayou te voye rele m? Wi. Kounye a la lè m vini m tande li t ap chache yon mil peso. Lele pa konn anyen nan bagay sa non, Lele pa konn anyen nan bagay sa. E jis rele m di l. E pou sa l te rele m nan? Anben son timoun li ye, ou pa ka ap diskite bagay afè kòb avè l non. Si yon kòb la, mwen m pa t janm panse si w te nan nivo sa pou dwèt ou te long nan nivo sa. Baz. M pa konn sa k pase. M pa menm bwè kleren la, sèl ti koka m bwè, m gentan santi m ay. Mwen m jòme la tèt mwen gentan fè mal. Se la, se la mwen rekonèt ou lontan. Se la, se nan bòl la m depoze kòb la. M pa vle di anyen deplase. Chèche l ban mwen, kote w sere l. M pa vle di okenn mo deplase. Epi m pa ka pale fò non, paske w konnen y ap pran sèn, m pa ka pale fò pou m kraze tounaj moun yo. Astrid, degaje w ban m kòb la. L ap kraze tounaj moun yo. E man, bwa se degaje l ban m kòb la. E kòb la pou l degaje l ban m. Paske w ap pale tenten la, wè m pa sou fache, m pa sou fache. Mwen m pa sou fache tou non. Pou jan m santi m la, m pa ka menm vin lite a jenn fanm. Wa tout son sou ou. Depi m antre m pa mande soti. Kote m ka vin nan bagay, vin nan bagay, lajan, w ap chache lajan. Kounye a pou yon bèl timoun tankou w, pou yon bèl aktris tankou w, tout moun ap felisite w. Oh, pou dwèt ou long tou, mwen m toujou tande yon moun di sa. Moun ka gon sèl defo, ou ka malerèz, men ou pa ka vòlè an menm tan. Moun konnen plim je, yo menm gen zong. Kounya la pou Astrid banm kòb mwen, kounya la wap di poul kole plim je pou ou. Map je, ok, fèl banm kòb la, se li k antre la. Kòman map fè, ou konn wèm nan fè prank? Ou konn wèm nan fè prank. M pa konn nan fè prank kounya m tande lap vin esplike m. Ou pa gen telefòn ou pa ka fè, ou pa ka fè prank sou mwen. Paske m ka fè, ou wè m byen avèw, m ka fè w vale lang ou antanke zanmi. Paske tenten sa wap pale la m pa konnen. Kounya moun nan fin pran kòb ou, kounya men kijan lap pale avèw. Ni goumen avèw, ni lite avèw la, mwen menm e lèm te jèn, m te ka vin nan batay. Si e te lontan la, m tap annik kannik krik! Ey Astrid, ey! Kounya la ou fin pran kòb mwen ou gen odas kounya la wap met men anba gagann mwen ankò. Astrid banm kòb la wi, banm kòb la. E kòb mwen m demesye pou m regle bagay mwen ban mwen. Machè lanmèd. Èske w wè? Pa lajan lan. Sa vle di ou vòlò, ou maledve, ou tout. Ban m di w bagay. Eskize mwen. Eskize. Ke pou m ta vòlè nan vi mwen, m ta pito fè bouzen. Pou ta deboure bagay ou yo pou mwen. M ta pito fè bouzen ke m ta gen dwèt long al fouye. Kot valiz ou? Anben kot valiz ou a? Chèche deboure valiz ou a la pou mwen. M ta pito bouzen. Deboure valiz ou a pou mwen. Ke pou m ta vòlè lajan. Pou m ta vin foure dwèt vin pran 1000 peso. Kiyès sa? Deboure valiz ou a la pou mwen. Bèl fanm pwòtan tankou m. Ou panse m ta te ka mande yon nèg pou 1000 peso l pa ta ban mwen l? M pa nan tout pawòl sa non, deboure valiz ou a pou mwen. Pase mwen, e la m te met kòb la fò m jwenn kòb la. E sèl rasi m rasi wi. E la m te met kòb la wi fò m jwenn kòb la. Nou sèvis sa non. Nou menm kite pòs sa tou. Nou tou lè de do nan bat pou n fè bè malerèz nou ye. Kot valiz ou a m mande w wi kote. Kot valiz ou a, deboure valiz ou a pou mwen pase mwen menm e la m te met kòb la m sipoze jwenn kòb la mwen menm. Tèt mwen ap fè m mal m pa ka vin lite avè w epi tou m byen avè w twò lontan. E sa k fè m pa. E mwen paske m byen avè w twò lontan tou ki fè m pa tou plonje sou ou pou kòb mwen an. E poutèt sa wi pou respè m gen pou ou paske mwen menm m toujou wè amitye anvan lajan. Gade m nan je. M t ap krache nan je w. M t ap fonse sou mwen. Oh mwen menm ou ka wè m di w m saj men mwen menm depi yon moun fè m yon bagay m pa menm jan non. M djanm vre wi. M pa ka met kòb mwen la ou pase men w pran epi w soti. Kiyès ki di w moun jan vle nan kaka? E fè rapid pase m pa vle kraze tounaj moun yo, talè pou yo pa tande m ap fè zen la pou yo panse se Wè si m pat byen avè w m gen anpil respè ni pou ou ni pou Islande, m rekonèt ou twò lontan pou kaka sa w ap fè la ki fè m pa fè w vale lang ou la. Mwen ap ranse w voye dèyè m nan tounaj wa de m ap pran sèn mwen w ap di m M sezi, mwen menm m sezi ase pase m pat janm panse w te ka gen, m panse w te ka gen tout defo men m pat janm panse, pase yo toujou di moun pa ka pa gen defo. Kaka sa w fè a la. Epi gò gade bagay sa pou m mete l atè pou w pase si w gade, si w gade si e te yon lòt moun m ta fè w vale vè a la. Anben chèche, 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 chèche deboure valiz ou yo pou mwen. Kòm e pa sa sèlman, oubyen tou gen dwa mete l nan kilòt ou, fò m deboure tout rad ou pou mwen. Non m pa voye l nan kilòt mwen non, nan gyèt mwen mennen. Madanm pa antre anba fal mwen non deboure valiz ou a pou mwen. Pase m konnen nou menm ayisyen konsa nou ye nou koken. Je nou chèch, nou gen dwa fin pran kòb la epi tou, epi li nan bagay nou n ap plede. Non, m pa mete l nan valiz mwen non. Anben deboure, deboure, poukisa w pa vle deboure la? Deboure l. Men li, men chyen m, rale l met atè pou pran, pou l pran 1000 peso a. Bon, m gade mwen, la sèl valiz sa, m pa twò vin nan yon lòt valiz. M pa ka ouvè valiz sa, m gen zong. Ou gen zong, prete m, prete m. Ou gen zong ou pa ka ouvri l, wa di m kiyès ki te ouvri l pou ou, ban mwen. M rele pa ka ouvè valiz ou gen zong. Ale kaka, wè tèt m ap fè m mal la, m fè jounen nan lari a. Meni. Marenn. Marenn. Bagay ou pa serye. Tonnè boule m bagay ou pa serye. Ehe, tonnè boule. Ou di se gen lòt kòb nan valiz ou a? Meni, men kòb la, meni nan valiz ou a. Di son chòt, si son chòt l ap fè, di son chòt l ap fè. Meni, men kòb la, men kòb la nan valiz la. Men, a si pa gen kòb nan valiz, si pa yon lòt kòb. E mwen menm ki mete. Meni cheri. On kòb li ye la, se gran li sere l, kounya la m tande. Dayou pa fè m kaka sa tande machè. M te panse blag l ap fè wi. Ou te panse blag, anben mwen menm ki mete l nan valiz ou pa? Mwen menm ki pran l. Genlè manzè met 1000 peso a nan valiz mwen pou l di se mwen menm ki pran l. Wè si m pa t gen respè pou ou baz. Ou te byen gade chè, ou byen chèche. M chèche tout kote, se a soti sa dèyè valiz, e nan valiz li sere l. M te gen pou m panse o mwen ta sere l nan kilòt men sa fè m t ap leve rad li pou mwen si mwen o Mwen nan valiz li m jwenn E pa valiz mwen non. Valiz li. M ta valiz sa. Men. Manzè e kaka m wè l ap pale. Pa bezwen fache pou sa. Anben mwen menm yon bèl timoun tankou Astrid kòman Astrid fè dwèt li long tou. Ou ka manke chèche cheri. Bon nan valiz li m jwenn li meni meni. Joly ou pa sere nan valiz mwen wi. An non, li jwenn 1000 goud la. Wi. Nan valiz mwen kounya m tande l di e mwen. Kòman m manke chèche a mezanmi. Ou wè manzè gen kòb son blag. M pat gen kòb non. Manzè k mete l. Fò n pridan. Bagay la rèd. Kounya la. Ou pat gen kòb ase. M pat gen kòb e manzè k mete l. Mwen menm ki mete l. Ou menm ki mete l. Astrid gade m nan je, di mwen menm ki mete kòb la. Si e Sendomeng m te pran non. Oh depi dat zanm Astrid m pat janm panse se Astrid te nan eta sa non mwen menm. Ou pa ka pale lèd konsa mezanmi. Oh. Non e manzè k fè sa vre wi. Mwen menm ki fè kisa m fè Astrid. Anben antann nou. Amitye anvan tou. Se sak fè m pa pi leve men sou ou. Eh mari m. M pa ka fin jwenn kòb la epi Astrid ap plede. M fin jwenn li nan valiz e pou l admèt li te pran kòb la l pa ka plede. M gon tèt fè mal la ou jwenn mwen sou bon san m. M jwenn ou sou bon san w, pandan w fin pran kòb mwen, mwen menm ki jwenn ou sou bon san w. Pa vre non? Kounya Joly wap fè m pèdi zong mwen wi. Zong nan prèske soti deja. M poko janm wè moun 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 vòlò epi je l chèch konsa. M poko janm wè sa non. Li mete l byen kal wi. Ou pa vle alèz avè l bèl bebe. Non Astrid pa konsidere m kòm zanmi l. Si Astrid te konsidere m kòm zanmi l, li pa ta ka mete yon sèl grenn 1000 peso m gen la pou Astrid pase pou l pran l pou l sere l anndan valiz li. E goumen w vle goumen m pral moutre w bagay. Ki moun k ap goumen avè w la? Paske mwen ap pran. Anbe, anbe, si w ap bat mwen dèyè kòb mwen. Non, si l ap bat mwen dèyè kòb mwen, pa gen pwoblèm. Si l deside bat mwen dèyè kòb mwen, mwen m pa gen pwoblèm non. Pito moun di m vouzan pa di m vòlè. Mwen menm depi w deside bat mwen dèyè kòb la, pa gen pwoblèm. E manzè k met lajan an? Mwen menm ki met lajan an? An mwen menm ki mete l? M te gen yon de linèt sou kabann nan. An mwen menm ki mete l? Sa w di m fè a? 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 Non, non, Astrid pa konn fè m sa. An pa kenbe m nan kòlè. Sa w di m fè a? Oh, anben poukisa l kenbe m nan kòlè? Li kenbe m nan kòlè tankou. Manzè bon non, manzè manzè frekan li ye wi menn. Gad on bagay mesye. On frekan li ye. Ok, ou pa jwenn li, ou pa jwenn M jwenn kòb la bay Astrid kounya la l kenbe m nan kòlèt mwen menm dèyè kòb mwen ankò. E m sou a m ta fann wi. Anben yon jenn fi li ye nou menm fò nou pale avè l tou antanke jenn fi wi. Oh. Manzè frekan anpil wi. E kaka bagay sa yo la banm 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 pran banm pran valiz mwen. M al mete yo nan lòt chanm mwen. Ah! Ah olye pou ta di m eskize paske m pran kòb la ou ba nan chanm ou. Kòman pou m di w eskize a? Oh! Ou di m vòlè, w ap di mwen pou m di w eskize. Anben mwen nan valiz ou jwenn la se ki moun ki mete l nan valiz ou a? Kiyès ki mete l? Mwen si sèn bat la m ta plen dyòl ou Oh ou ka toujou wi. E man e manman w li ye ou ka toujou ou ka toujou pase si w gen kon pran kòb ou sere l epa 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 mwen epa mwen bon w gentan pran m nan kòlèt bon w gentan pran m nan kòlèt oh. E depatcha m tap depatcha w wi. Ah mesye Humm mwen yo toujou di jenn fi Humm mwen ye malerèz malerèz afè moun te mèt ap drive atè mwen m pa bezwen w non oh. Bon apa lap pran valiz li kounya l gen foli ah. Se sa tata m pran pran. E sak te rete. Eh men men. Asi kiyès kiyès. Map kraze map kraze li. Prete m. hey, hey. Ay, ay. Hey, fò nou gen respè isi. Non, m te di m pa vle goumen a manzè. M pa ta goumen a manzè. M pa konnen. Oh, manzè ap pran sa avè m. Kote respè nou genyen? Ou prank li a. M pa nan tenten prank sa. Manzè ap gon tansyon ki m ba l la. Men ka, oh! Mande kaka, m poko menm Wè jan asid sèl kabann moun yo, mezanmi, gade yon bagay. Oh! Èske w wè? Èske w wè? Ou pa serye dayè. M di m gon fè mal depi m mal. Èske m byen bon? Menm rad l ap jwe a l poko. M pa panse w prank, m pa menm fin poko menm fin jwe, ou wè sa fi a fè m fè? Ou wè jan l sal mwen? E kabann, e bon, ou pran kabann nan w sal li pa vre? Hein? Èske nou wè nan voye prank moun kisa k ap rive m? Hein? Nou wè jan yo kenbe m nan kòlèt men li vye ti rad la sou mwen mezanmi l chifonnen wi. M pa fè nan anyen li k fonse sou mwen. Sa yo fè m non prank deja mezanmi yo tèlman bat mwen. Genlè vag. E vag pou m bay. M gen telefòn wi m pat di w sa cheri m gen telefòn depi lè m vini an m pat di w sa m gen telefòn kounya. M gen telefòn kounya m lage nèt. Mwen van ale non. M dezole, dezole si m deranje w. Dezole, Paske mezanmi lontan m konnen w pa t ap janm fè sa. Non, mwen menm m pa vle leve men sou li. Ou gon jan ou byen a yon moun, ou gen anpil respè pou li, m pa t ap nan batay ak li. Mwen poutèt marenn mwen. Kounye a pou m ap di Team Dayou la. Wi, w ap di Team Dayou. Vye Dayou ap prank moun wi mezanmi. Yes. Èske m byen bon? Team Dayou guys. E ou menm marenn ou p ap di. Guys, m gon pwojè wi. M gon pwojè sou chanèl mwen an ki se Fleury Moasky. Sitiyasyon oblije. Pase al gade l. N ap renmen pwojè sa anpil. Ok guys, mèsi m ap mande nou tanpri, sèl sa nou ka rann mwen, se lè di fanatik yo pa wè mwen di yo mezanmi, lè yo voye m prank moun konsa fò yo konn ki moun y ap voye m prank, paske y ap kraze m. Yo bat mwen avan yo manke touye m. Men kounya la m on lòt menm pran m ankò l bat mwen ankò. Èske yo wè m ka kontinye? Ebyen, si nou renmen prank la guys, n ap kite yon kòmantè, n ap di m kiyès pou m prank pou nou. N ap like, n ap ankouraje m. Lè sa mwen menm, m ap gen plis fòs. Lè yo bat mwen, m ap reziye m. Bye!